ti kokorat. Fann dèyè m. Fè ti kokorat la. Ou konnen patnè m ou ye monchè. Si w kokorat, m kokorat. Anndan cho anpil wi menn. Si l fè cho konpè. Shit man. M gentan swe anndan menn. Bon, ti vantilatè pa gen anndan menn. E pa fòt mwen menn. So, ou konnen. Tout bagay ap oke wi lòt semèn. Sa vle di menn. Sa w panse menn? Si m ta ap eseye fè kèk ti bagay menn. Sa t ap, kilè w ap fè konsa? Ase ou konnen lekòl lan pa ofri nou anyen menn. Malgre nou fini la menn, nou just poze. Lekòl la, lekòl la pa bon menm menm menm. Sa menn bap, bap, bap kont nou nèg nou k ap kenbe zam. Mon frè, e ou konnen nèg bezwen kòb menn. Nèg bezwen fresh pou yo kraze lari an, nou bezwen fimen. Yo, fò n jere bagay yo nan yon sans wi frè. Bagay yo raz menn. Yon lou lari an lou. Sa l gen la? Bon, ou wè sa k mennen nou? Bon, ah, ah! Menm kòl sa a kenbe non. Hey! Peyi a fin kraze wi. Peyi a kraze nèt. Oh! Ann tann li rive la. Yo ki ap pise la menm. Oh! Oh! Ay pa ti zanmi m yo? Oh! Ou konnen nou? Mwen m bèl wi mesye. Ou konnen nou? Kote w konnen nou? Bèl. Ou konnen nou Afrika? E pa yon sèl pi yo genyen. Oh wè, oh wè. M gwòg la nèt. Oh, m ko a ke, ou pral kouche menm. Sa k gen? Oh. Mesye, m rèd la ey. Anpil. N ap goute? Non, m pa bwè. M pa bwè. A chalè sa menn pou ap bwè kleren ankò menn. Mwen met dou chalè. Kè m pou mwen m pouri, kè m ou pa bwen wè sa. Oh. A vle di konsèy la pa bon pou ou? Non. De kòm pou nou fini lekòl? M fini lekòl wi. E sikonstans peyi a ki mete m la wi. Sikonstans peyi. Ou k chwazi bwè monchè. Non, sikonstans peyi a. Nou ta bwè tou. Fini lekòl, sa w pral itil? Sa w pral fè pou anyen? Anyen non. M konnen w fini lekòl deja. An men e legliz m ap bat pou m fini. Pa gen istwa.